Monchè, gon bagay m pa di. Mwen menm pale de kòb la, m pa fout di sa. Monchè, nenpòt lè n gon chans, di Gazzman remèt mwen kòb mwen tande. Oh, se Gazzman dwe w kòb? An, Gazzman dwe m kòb. Konbyen l dwe w? Gazzman dwe m, misye. Scoop! 13 000 dola. 13 000 dola ameriken Gazzman dwe w. Kòman l te fè dwe w li? Menm si m nan goumen on nèg, lè w gen pwoblèm, pwoblèm ou, pwoblèm pa m li ye. Alè, se pa paske m nan goumen avèk misye, epi kòmsi mwen, misye, kòmsi mwen ap imilye misye pou kòb, kòmsi Dadou, epi. Kòman y ap imilye pou kòb la? Mwen ap imilye misye pou bay pou m, si m ka jere misye, m pa jere l. Ok. Ok. Lè sa ou prete misye 13 000 dola. Yeah. Nan ki sikonstans, kòm yo t ap joure l, poukisa w t ap joure misye? Bon, sa sa banm di w. Imajine w menm, m al a Pari, m al jwe. M al jwe a Pari, m al jwe, bagay m rive, ou konprann, bon, konn lòlòj. Mesye nou konn lòlòj nan biznis lan. Afè pa m, afè pa m, afè pa m, bon bagay. Epi kounye a, m rive, m tande gon nèg k ap pale, k ap pale. Epi lè sa a mwen menm, m ap siyen bèl kontra. Ou konprann, m ap met la, m ap fè. Ou konprann? M ap fè an ewo, kòmsi gwo kòb. Epi m tande nèg ap pale bagay sa yo, misye gen pwoblèm, bagay. Ey, an flannè m fè l pou misye. Ah, men se yon bagay ou fè nèg la kado, monchè, l pa dwe w, monchè. Non, m pa fè misye kado. Non, men èske misye rekonesan? Èske misye rekonèt ke l dwe w? Misye pa janm pale. Bon, e premye fwa m pale de sa, se yon bagay m pa t dwe pale, non. Se yon bagay m pa t dwe pale, yon bagay m pa t dwe di non, pou yo pa di m, pou nèg pa di m sa. M pa t dwe bay misye nan lari. Gazzman gen 13 000 dola ameriken pou ou. Yeah. Bon. Gazzman ba l reponn. Bon, mwen menm a misye gen anpil bagay. Mwen menm a misye gen anpil bagay, sa ki fè e mwen k chwazi advèsè m. Konprann? Paske m chwazi yon nèg ki ka batay. Gen nèg k ap chèche m.